Bedjine mete rezo a cho avèk yon senp dans yayad. Poukisa nou di dans yayad? Se jis nou pa vle pale kreyòl la nan bon sans li, paske nou konnen lang kreyòl la gen yon jan ou ka chwazi pale l, e pou fanatik yo ki pral tande videyo sa, ki pral gade l, li ka sonnen nan zòrèy yo yon stil ke m te ka di w, kote ke yo pral tande yon mo ki pap sonnen byen, ki se sotiz. Nou pa vle di sotiz, nou pa vle di betiz. Se jis nou vle eklèsi fanatik Bedjine Kadilak yo, nou vle eklèsi fanatik Tayz Info, nou vle eklèsi tout moun ki abòne, ki fè nou konfyans yo, pou nou pa di betiz nan zòrèy yo. Paske lè nou pase je nou nan platfòm sa, nou wè moun ki abòne avèk chanèl yo, moun ki kòmante, ki like e ki pataje videyo yo, se yon pakèt sitwayen, sitwayèn. Epi yon pakèt jèn talan tou. Ok, m respekte nou anpil, m renmen nou menm jan nou renmen m, paske depi nou abòne avèk travay lan ke m ap fè a, se paske nou renmen sa m ap fè a, nou ankouraje m. Men avan nou kontinye avèk detay ke nou pote pou ou nan videyo sa, nou vle salye fanatik nou yo pou n di yo bonjou, bonswa, sa depan nan lè ke w ap tande enfòmasyon ke nou vin pataje ansanm avè w. Nou fè w konnen plizyè fwa ke nou renmen w anpil e nou p ap janm sispann fè w konnen ke nou renmen w, paske toutotan ke nou ap travay de konsè pou n pataje enfòmasyon, pou n pataje sa ke nou jwenn ki bon, e nou pote l ba ou, ou itilize l nan menm sans ke nou pote l ba ou a ki se bon, ebyen se nòmal n ap toujou kontinye renmen w. Silvouplè, si w fèk tonbe sou chanèl la, nou mande w pou abòne e pataje e kite yon like pou nou, aktive ti klòch notifikasyon, e a chak fwa nou lage yon videyo ke ou kapab jwenn li. Nou pote plizyè ekstrè nan videyo a pou ou, men nou vin fokis sou dans sa ke w ap gade ke Bedjine li menm lage sou rezo sosyo a ki deja viral, ke youn nan atis ki deja viral pou tèt li, pou mizik ke l ap fè, pou jan l pèfòme, men jounen jodi an li chwazi lage yon dans yayad ki viral sou rezo sosyo yo, pou n ka montre w ke lè moun nan gen sa rele talan, lè moun nan gen sa rele don an, kèlenswa sa l fè, li deja fè it avè l. E daprè mwen menm, m kapab wè Bedjine li menm, li te mèt chwazi mache sèlman, li viral. Ok, li viral. Se sa ke anpil moun petèt pa konprann, men nou menm nou wè l e nou vin pataje l ansanm avè w. Nou t ap swiv yon live kote ke Luckson Show avèk yon jenòm t ap fè deba sou sa, epi tou nou di s on reyalite, nou vin pataje l ansanm avè w. E ann avanse pou nou kapab fè w konnen ke Anie Alerte, ki se youn nan atis aktyèlman la yo tou ki y ap fè pale de li ansanm avèk ekip li e ansanm avèk yon seri de pwen ke Anie Alerte li menm li poze lapat ke li sèlman li gen ekip li ki ap byen bouje ki se djaz Zile a e li menm li kenbe kesyon sosyal la nan gòj bò kote pa l nan depatman kote l soti a nan gran nòdès peyi a e kèlkeswa kote l debake se kòmsi m ta di w yo resevwa l menm jan avèk yon rèn. Men jan de bidjè Bedjine li menm li mete sou pye, se youn fason pou nou kapab pale de Anie Alerte espesyalman. Jan de bidjè Anie Alerte li menm mete sou pye, nou gen pou nou pran tan nou pou nou pale de Anie Alerte e pou nou prezante w mesaj ke l voye avèk pèp li. Menm lè sa p ap fèt bò lakay mwen, menm lè l p ap fèt bò lakay ou, men si l bon, di l bon. Se sa ke nou bezwen nan kominote ayisyèn nan. Paske ayisyen yo, gon bagay lakay yo ke yo pa janm prè pou yo aplodi sa ki bon. Ok? E an menm tan tou, yo toujou prè pou yo gen yon ti kal egoyis lakay yo, kote ke yo itilize le mo ki di, zafè kabrit pa zafè mouton. Mwen rete kwè w ka konprann li, se yon mo kreyòl ke gran paran nou yo te toujou itilize. Men le mo zafè kabrit pa zafè mouton, se yon mo ke anpil moun pran a la lejè. Men li pa lejè ditou, se youn nan bagay ki koule peyi Dayiti plis ke jan ke w wè l ye jodi an. Se li menm ki met Ayiti nan sa. Le mo ke zafè kabrit pa zafè mouton. Sa vle di ke dèske se pa zòn pa m k ap fonksyone, mwen rayi sa. Non, an nou jete egoyis la. Menm lè se pa zòn lakay mwen ki t ap fonksyone konsa, menm lè se pa zòn lakay mwen ki bay yon atis tankou Bedjine, yon atis tankou Anie Alerte, yon atis tankou tout atis ki chwazi fè sosyal yo, m pa ka rayi sa. Fòk mwen renmen l. Pou ki rezon? Toutotan ke gen yon seri de depatman k ap evolye, li vin pi amelyore pou lòt sa ki poko evolye yo. Oke? Se sa k fè nou di, si pa gen travay Jakmèl, si Okay gen travay, nou sipoze bat bravo, nou menm moun Jakmèl, piga nou rayi moun Okay paske lakay yo gen travay. Moun Gran Nò, si y ap byen pase, moun Gran Sid pa sipoze rayi sa. Nou sipoze renmen l paske gen yon kote nan peyi a k ap byen fonksyone. Ok? Se sa k fè nou di ke Anie Alerte li menm, lè l poste jan de enfòmasyon sa yo, l poste yo, mwen menm m toujou prè pou m vin pataje yo. Sèlman, nou p ap rete twò long avèk videyo sa jodi an, n ap jis rantre nan manman videyo a kote ke nou pral pataje ansanm avè w Anie Alerte avèk Natacha Gigi k ap fè chèlbè sou rezo a e Anie Alerte deklare kisa ke l pral fè nan gran nòdès peyi a kote gen plizyè ti jèn k ap evolye, li chwazi pou l al enstale yon studio kote ke ou kapab al prepare beat ou, kote ke ou kapab al fè tout detay ke ou genyen sou kesyon mizik ki ap soti yon ba pri. Ok, sa son mouvman ekonomi ke jis pou kapab ede ti jèn bò lakay li, espesyalman nan Gran Nò. Ann antre nan videyo a pou n kite w tande Anie Alerte ansanm ak Natacha Gigi ki t ap fè lòbèy sou rezo sosyo a. Prepare w pou abòne si toutfwa w poko fè sa, e pataje, kite yon like pou nou, e kite yon mo de kòmantè pou Anie Alerte pou travay li chwazi fè a. Ann avanse. Ani pran menm fil kouran. Se kominote w ap ede wi. M pral fon studio zile kote ke m ap ka bay Kominote a m ap ede? Atis wi. M ta twò depodjòlò wi. M pral fon studio zile Okap kote m pral bay jèn atis chans pou yo vin anrejistre mizik. E vre? M pral fon studio repetisyòn bò isi a. Lè repetisyòn 30 dola, m ap mete l 15 dola, mwatye pri. De kabès. Ou fè de kabès nan bay mwen yo? Ou pa wont sanwont. Se kominote w ap ede. Fò kite sanwont. Manman w fè w kado 20 mil dola. Ki tout kòb m ba w la? Annie gade fè wòl ou tande. Manman w fè kado. Sanwont banm fout zonglo. Ranje kòb zonglo Annie. Gade w sanwont manman w fè w kado 20 mil dola. M p ap fout ou mikwo. Ou pran tout. M p ap fout ou mikwo yo. Tout ti lajan m gen ou pran tout. M p ap fout ou mikwo yo banm kòb m. Dread la! Mezanmi tak dread la pou 1. Vòlè pran peyi a mesye. Eske nou ta wè tifi sila jan li vòlè. Moun yo se ranmase yap ranmase pitit. Ah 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 gon moun ki di good job. Gon moun ki di m konsa pou m mete zèl mwen pou yo sipòte m. Pou yo ka voye rès lajan ban mwen. Merci chérie. Mete non. Ou mèt mete zèl ou pou moun yo peye rès lajan pou mwen. Vòlè a. Banm ban nou zèl la. 561 ekri pou mwen. 561 255. Wi. Tonnè. Tann mwen banm chita. Banm fout chita merd. Vòlè a. Montre moun yo bèl bèl je batri. Oh m pa ka pa montre moun yo bèl je batri. Men li pran tout ti kòb mwen tou wi. Ou pran 10 000 dola nan men m fò di moun yo sa. Oh sa 10 000 dola te ye moun ki konn enstriman. Non sa l te ye devan sa m achte e pou 35 000 dola m achte. M pa regle mikwo 1500 dola m pral bay. M pa regle 7 drum sa ki koute 1500 dola tou nèf. Bare vòlè! 7 tanbou men yo, men l ap ri wi. Men sanwont yo ap ri men yo. Men gade leve yo. Leve, leve a de men. Men timoun gade. Gade seri de bèl bagay. Gade. Tou nèf. Gade timoun. Se pou m fè l pou nou gade bann vòlò. Ban m bay zèl la. Ay tonnè. 786 255. Mèt la poukisa w fè m sa? Nou tout fè m bliye zèl la. 561 255. Padon, ban m chèche zèl. Moun yo ap peye m. Ya peye m vre wi pou yo renmen w. Kounye a w ranje kò w pou kite moun yo peye m pou pa peye m. M ba w 10 000 dola. Rete 5 000. Manman m ret 2 000 dola pou ou. Alo dread la! Tonnè! An! Pou m telefòn mwen men moun yo vòlè m. Mesye m resi jwenn yon moun ki kankannen pase m mezanmi. E vre! M te konnen w. M resi jwenn yon moun ki kankannen pase m. Ban m mete zèl la papa, ban m petèt si m ap ekri. Kijan pou m peze m ekri la? M ap ekri pou ou 561 255. Tann mwen fò m ekri la pou li parèt. Gade pwoblèm an, kijan m peze m ekri la? M konnen w pral ekri, men peze konsa. Kote m peze la? Aktivite. M santi nou rayi m. M santi nou rayi m. M ap mete zèl pa m nan, epi lè yo voye kòb la voye l pou ou. Mete zèl pa w la. 0401. Ok. Ban m nimewo a, repete l pou mwen pou yo tande. 347, ale. 917 312 04 01. 917 312 04 01. Tak tout zileyis yo pou Annie peye m kòb mwen. Vin lonje kòb ban mwen. Alo dread la! Kòm se nou ki lage Annie nan peyi a. 917, kòman pou m ekri la? On moun ekri pou mwen non. Pou nou voye kòb la pou m jwenn li. A la verite depi nou voye, depi kòb la tonbe m ap jwenn. 917. Mezanmi, men y ap pare timoun toujou. Gen ki woule. Gen se a woulèt yo woule. Men li. Ap bwote, ap bwote. Chòk la poko fin plen, bann sanwont. L ap joure nou tou wi. Bann sanwont, men li, gade timoun, gade. Fè vit voye kòb mwen pou mwen. Oubyen m al kot Djed la, Djed la ap peye m kòb mwen kote m kanpe a. Fè vit. Ou pa montre kach kach la m ba ou a non. M pa bezwen montre kach la. Se rès la ki enpòtan pou mwen. 5000 dola. 2000 dola. Ah. M di nou fi a e vòlè l vin vòlè afè m nou di m non. Bon m konnen e manman m ou ye. Menm si sa. 15000 dola m fè w kado 20000. M fè w kado 20000. Ou wè gen bagay ou kontan. Poutèt sa. Poutèt se moun yo k ap ban m kòb la. Ou p ap jwenn mikwo a. Bon jan m wè moun sa yo la yo foure tout sitou nan tout kote nèt la. Gade yon seri de vòlè. Annie vin ak 2 ganstè. Moun yo, moun yo, moun yo. An nou ale, fè zèl la sonnen pou mwen silvouplè m jwenn kòb mwen pou m gen espwa. 9 17 kisa? Tcheke pou mwen wi Annie. Kòb mwen ap tonbe wi. Ah ah ah. Pataje pou mwen. M fè l kado tout 7 e tout enstriman nèt. Mezanmi tout moun ka viv okap kounye an pral gen zile studio de beauté okap nan 3 mwa nap gen zile studio de beauté okap epi nap genyen zile son okap si w bezwen fè repetisyon nan menm espas la kote ap genyen zile bar ap genyen zile salon de beauté ap genyen zile salle de répétition ap genyen zile studio d'enregistrement. Ap gen tout bagay sa yo. E tout bagay sa yo. Zèl la se sou non Anie Alerte li ye. Bò isi a. Pandan wap rakonte de. Gade dyòl ou kòman l pwenti. Pral gen zile ankò dèyè kokab. Bò isi a wap peye 30 dola ameriken pa è pou repetisyon. Lakay Zile wap peye sèlman 15 dola. Tout bagay ap mwatye pri. Gras a ki moun? Gras a manman m. Gras a Natacha manman m cheri. Ki vann mwen bagay yo pou. Li pa vle ban mwen yo pou pri m mande l la. Pou 15 mil dola paske w vòlè twòp. Li vann mwen yo pou 12 mil dola. 15 mil. 10 mil dola la. 15. Mwen 2 mil dola pou m ba li yo. Ban m fè yo kanpe sou bagay yo. Mwen m di nou ka ban m afè m bak wi foure yo pou anndan lakay mwen. Yo pap soti la kite vòlè. Hey! Desann volume nan wap fè yo fèmen live la. Paske yo konnen se Facebook m ye. Talè yo pral di m copyright. Mabout, timoun mabout. Si Annie bèl, li pa gen makiyaj, li pa gen anyen non pitit mwen an. Ranje figi w. Men mezanmi ki zen sa pou mwen. Fout ranje figi w. M montre figi w. Kanpe la menm. Kounya m peye la fini. Ki peye? M ap depanse tout kòb sa. Sanwont ban m afè m. Sanwont ban m afè m. Pou lajan m ap depanse la. On nèg. On nèg m ap plenyen, ben se plenyen menm wi, e poutèt m konnen w p ap achte yo. M pa, e pa p ap achte non, paske Dread la ap fè tout bagay nèt. M pa vle w depanse kòb sa m ba ou l kòm manman w. M pa ka gen yo la pou m pa ba ou yo e yo la. Vini non cheri ou mèt vini. Timoun m sezi. Men zèl la silvouplè voye kòb la ba Annie pou mwen kot zileyis yo. Mezanmi gad jan moun yo vòlè pitit. M sezi m te konnen Annie vòlè men m pat konnen eta sa. Eta manman l. Pa gen kot ankò. Pa gen kot ankò. Kiyès ki di m sa pase non cheri. Ou ka pase la. Men Gloria wi Annie. You don't say hi to Annie? Pou li pa nan kamera wi. Lap kouri konsa. Ou wè, yo tout gen bèl bouda. Men nimewo zèl Annie an pwen Annie alèt anba. Men ou te ka achte yon bagay pou 35 mil dola, sa kote lòt bagay m pral ba li? M depanse anviwon 45 mil dola pou 15 grenn mil dola m mande w, epi w ap vin pèmèt ou vin pote 10 mil dola ban m. Ou pa t menm ban m anyen menm pou bagay. Bon, kontwole l pou moun yo wè. M pa bezwen pou kontwole pou okenn moun wè. Kounye a la rete 5 mil dola m. Men ni. Men kòb ou. 5 mil dola m. Djwèt la! Kòb ou te gen 200 dola pou ti la, mwen mèt te pran 200 dola ti la mwen la. Mwen mèt te pran 200 dola ladan, e bijou a. Eh? Bijou a. Non bijou a, kado a fè m kado. Kòman kado m fè w kado la? Ou tande vòlè. Ou tande vòlè. Mezanmi tout ti kòb mwen, men ni tout ti kòb mwen. Tout non e jwe l ap jwe timoun, menm ke l di ou konnen e pitit li ye, e jwe l ap jwe. Tout ti kòb mwen, fi a pran tout ti kòb mwen. Pa okipe vòlè a tande. Li, timoun gade, li di m l ap vann mwen bagay yo, pa vre? Oh ma chérie, pou 35 mil dola, m ap ba ou yo pou 15 mil dola. M di manman, m pa gen 15 mil dola non. Tout ti kòb de lane m te gen anba kabann mwen, Natacha fouye m. Men Natacha pran tout ti kòb m te gen lakay mwen, men yo, men ni, men ni, men ni. Tout ti kòb gen la menm. Annie, men moun yo ap voye zèl la pou mwen pou banm kòb la. Gade ret nan wòl ou. 38 000 dola men bagay. Ou pap jwenn ou pap jwenn mikwo. Si, m pap jwenn mikwo. Non. E tout bagay yo nèt pou mwen. Timoun, tout moun, tout jenn fanm Okap, m pral gen travay pou nou timoun. Nou pral ouvè zile, zile, salon zile, kote ke n ap fè cheve, n ap Wi, fè eskize zong. nou. Timoun gade toujou. Aparèy a pye, gade. Men vòlò yo, gade. Men konpa dirèk yo. Se pa ti bagay non timoun. Pase non bann vòlò. Nan ka la tout, sa pap ka antre. Men li wi timoun gade. M gen m gen aparèy pou woy, men m vire bagay la. M gen aparèy pou bay son nan jimnazyòm. M bay Ani tout. Wè lè w renmen w pitit, men fò l ban m 15 000 dola. Li pa te ban m anyen pou desanm nan.